Anpil nan nou k ap gade imaj sa yo ka panse m rive Dubai wi. Sitou lè nou wè tèminal petwolye sa devan m lan epi n ap gade gwo sitèn gaz sa yo nan mitan yon kote ki dezè nèt. Epoutan se Ayiti m ye wi. Pandan m ap vire nan depatman Nòdès la, lè m fin kite Tèrye Wouj, m file desann al vizite Fayeton. Bèl kote devan Letènèl. Kote gen anpil tè k ap gaspiye k p ap fè anyen. Dayè sitèn sa yo ke n ap gade la, se te pou yon konpayi ki te eksplwate sizal nan plantasyon Dofen nan tan lontan. Aktivite sa te vin fini nan debi ane 80 yo. Men lè w rive nan zòn nan, premye sa k pase nan tèt ou, ou di kèt. Si yon jou n ta deside fè desantralizasyon tout bon, si gen dirijan k ap fè peyi, se pou n ta òganize yon tèminal petwolye nan zòn nan. Paske Gran Nò a pa dwe depann de Pòtoprens nan zafè gaz. Li pa dwe depann de Pòtoprens nan anyen. Se pou n ta gade kòman zòn sa n te ka devlope l kòm yon zòn ekonomik espesyal. Sa vle di Leta k pwopriyetè tè yo te ka fè patenarya avèk sektè prive pou n valorize tout tè sa yo. Zòn sa kapab menm akeyi yon vil, yon vil modèn, e pi devan avèk ayewopò, wout elatriye. Nou kab panse tou a yon mini pak endistriyèl. Zòn nan anpil, gen plas pou tout bagay. Plantasyon Dofen an se yon patrimwàn istorik, e ke w ka itilize tou, e ekotouris avèk agwotouris. Pa gen yon peyi nan zòn nan ki gen yon espas ki pi apwopriye ke sa. Gen potansyèl agrikòl. Nou konnen tout zòn nan se an pit li te plante, men akote pit la, nou kapab plante lòt bagay. E tou sa yo kapab alimante otèl nan Gran Nò a, ki ba n 3 depatman a vokasyon touristik. Gen bèl lanmè, bèl plaj. Potansyèl ekonomik nan se pa pale. Gon pò k deja la. Se modènize l, agrandi l pou l kapab resevwa bato. Menm jan l kapab pèmèt ou tou ekspòte sa nou pwodui yo. Pechè yo eksplike nou, yo di nou gen anpil pwason nan zòn nan. Se ankadreman k manke yo. Anfen, yon jou l ap jou. Sa vle di sekirite gen pou l blayi nan peyi Dayiti. Lòd gen pou l retounen, fòk gen dirijan k gen kanson nan tay yo pou peyi a jwenn wout lòd, lapè ak pwogrè.